kouzen, sa k ap fèt menm? Anfòm wi kouzen, ou poze. Ah, e pa m ba ou menm. Ah, m vin achte yon ti bagay la. Sa ye. Oh, ou bèl zorat nan men w, ou avè l. Ou genlè pa kiyès? Kouzen, nòmalman pou m di l zorat. Nòmalman pou m di l zorat. Bouda w tankou bèf, bouda w tankou bèf ki mal manje. Oh. Ou pa konn wè fanm konn ap pran yo? Kouzen genlè fò m pran w fò m mache avè w. Poukisa kouzen? Pou w ka wè bèl fanm. Tankou sa la ou di bèl fanm. Sa e fè mennaj mwen ye baz. Men, wi frè m. Kouzen. Oh! Che ou pa zorat vre? Kouzen, demen si mwen lakay mwen m pral montre madanm mwen. Sa w di baz? M di w demen si Dye vle la, ou mèt leve m pral lakay mwen m ka montre w madanm mwen. Ay se kò w wè madanm mwen? Gade pou wè non. Ay fanm ki nwann frè m. M te di nou sa m ap fè nou konn fanm nan katye a. Men fanm cheri. Ou gen fanm vre? Ah banm di w m gen fanm. Epi tou baz, achte sa w pa achte a menm. Yo, yo, kès ou achte la? La, ban mwen sa m bezwen la silvouplè. Yo, kès ou achte la menm? Ah, manman w ki pou achte la. Manman m ki pou achte? Wi. E sa w ki menm nan pale a? Manman w ki pou achte a. Kòman sa manman m pou achte? Wi. Yo, pandan w pale tenten la menn, sa manman m voye achte la menn? Yo frekan anpil menn, achte sa w achte a papa. E, vann mwen yon krèm soda. Cheri, Baby. Manman granmoun ap sèvi ak krèm soda. Li bezwen douko.